Bonjour, bonsoir, sa pral depann nan lè ke ou ap gade videyo a. Mwen swete tout bagay ok pou ou avèk sekou Bondye. Jodi a mwen pase se jis pou mwen pote de twa konsèy pou ou menm ki gentan marye deja, ki ap viv nan fwaye ou. E nou konnen tout difikilte ki ka genyen nan yon fwaye. E sitou lè moun yo pa genyen menm nivo e konpreyansyon ou kapasite pou jere fwaye a. Nou ka pran egzanp lè yon moun gen pye dwat li oswa pye goch lan ki gen yon swa li pi wo ou pi long, yon bagay konsa, e la moun nan genyen yon endikap. Se de menm pou fwaye an tou. Si tou lè de moun yo pa sou menm liy, la li gen yon gwo pwoblèm. Jodi a mwen pote kèlke mo pou nou, pou m pa di fraz pou nou e ki kapab fè ou vin mal, viv mal, eskize, viv mal nan fwaye ou. Pa egzanp, nou kapab nan yon ti diskisyon, ou di moun nan konsa ke, mwen regrèt ke m te marye avèk ou. Ou ka jis di l konsa ou panse se yon ti bagay piti ou di, poutan moun nan fè tout tan l ap viv avèk yon chagren nan fwaye a. Ou ka gen 10, 15 an, 20 tan, nou gen timoun, poutan sa pa janm sòti nan moun nan. E lè pou nou ale nan Labib, lè nou li nan Lik 6, vèsè 45, m ap fè lekti an pou nou. Li di konsa, Yon nonm ki bon, se bon bagay li rale sòti nan kè li ki bon. Yon nonm ki mechan, se move bagay li rale sòti nan kè li ki move. Paske, sa ki nan kè yon nonm, se sa ki sòti nan bouch li. Tout sa ou di, se nan kè w li sòti. Li nan kè w, men bouch ou mete li deyò. Se sa Lik 6 di nou la. Dezyèm bagay, ou kapab di moun nan konsa, pandan yon ti diskisyon, ou santi ou fache, ou pa ka viv menm kote avèk moun nan ankò, ou arive di l ke ou prale kay paran w. Ou prale kay paran w. Ou imajine w yon demwazèl, ou gen tete, ou grandi, ou gwo fi, oswa yon gason ki gen gwo vwa, ki gen bab, e ki arive di ke li pwale kay paran l, e pandan li nan diskisyon avèk moun ke l ap viv lan. Yon bagay k ap repete toutan, l ap rive fèt kanmenm yon jou. Si chak nou nan diskisyon, nou pa ka antann nou, youn di ke li pral kay paran l, la a, yon jou kanmenm, sa a, li gen pou l rive e ki ap mennen separasyon. Twazyèm bagay lan ki se, si pa egzanp se sèlman fi an oswa gason an ki ap travay, nou nan afè pa. Sa se kòb mwen, se machin mwen, sa se mwen ki te achte l. Ou konprann? La gentan gen yon divòs. Paske Labib di nou fè yon sèl. Si se ou k gen kòb, se madanm nan gen kòb, si se mesye a, e si se madanm nan gen kòb, se mesye a ki gen kòb paske nou fè yon sèl. Fwaye an pa gen afè pa ladan l. E si toutan ou toujou ap repete, w ap di sa se afè pa w, sa se pa w, sa se pa w, se ou ki fè l, se lajan w, kounye a la, moun ki pa gen an li menm, W ap fè l mal viv. L ap rive yon kote, li pwal pa ka sipòte ankò e ki pwal mennen yon separasyon. Si toutan w ap di l sa se afè pa w, sa se pa w, e li menm tou li pa ka kòmsi kapab di sa se pa li, e li pa gen posiblite pou l posede li menm, sa pral fè l viv mal e ki pral mennen yon separasyon. E katriyèm bagay, se lè ke ou santi ou nwi twòp avèk moun nan, ou pa ka viv avè l ankò, ou di ke, oh, m te dwe wè m pran yon repo avèk ou. Pa egzanp, w ap travay, yo ba w yon 15 jou konje e ou chwazi al pase tan an avèk yon zanmi. Jis pou w debarase w pou yon ti tan avèk moun w ap viv la. Ou menm ki twouve w nan sitiyasyon sa a, ou gen yon zanmi w ki di w konsa ke li vin fè de twa jou avèk ou jis pou li debarase li de mari l eswa madanm li. M konseye w pa asepte. Bay zanmi an konsèy fè li retounen al jwenn konjwen li. Sinon w ap resevwa Jonas lakay ou. Jonas t ap kouri pou Bondye, li te vle al repoze li. Ou te wè sa k te rive li. David egalman, li te vle repoze li andeyò de plan Bondye. Se sa k fè li t al tonbe anba Batcheba. Ou menm tou, ki ap kouri pou fwaye w, pou konjwen w, kote w prale a ou pa konn si w p ap kwaze avèk yon fi. E swa ou pa konn si w p ap kwaze avèk yon gason. E ki pral mennen yon separasyon. Nou dwe pran anpil prekosyon avèk sa. E nou dwe aprann padone, sipòte. E senkyèm bagay, ki se nan diskisyon w ap, ou toujou vle e esplike fanmi, zanmi sa ki ap pase anndan fwaye w. La li gen anpil danje ladan l. W ap di moun nan ke paran mwen pa vle relasyon sa ankò. Men non. Sa a, li pa pawòl moun ki gen matirite. Li se pawòl timoun piti. Li se pawòl timoun piti. Ou imajine w, gwo moun ke w ye, ou nan paran ou, e pa vle sa ankò. Ou pa viv pou paran w. Ou pa viv pou paran w. Labib di nou onore e paran nou pou nou respekte paran nou. Men li pa di nou viv pou paran nou. Ok? Ou gen laj, ou gen matirite, ou pa nan afè paran ankò. Yon bagay pase nan fwaye w, ou dwe jere sa avèk konjwen w. Dèfwa, paran an la li menm li la pou li sèlman pran foto. E nou konnen kamera, e lè l ap pran foto li se prezan, moman prezan l pran. Men, paran an la tankou yon kamera k ap pran foto, li pa la tankou e moun k ap pran vide, k ap fè videyo. Ok, li sèlman fè foto, men li pa fè videyo e moman nou te konn byen pase. Li sèlman pran foto prezan, moman ke nou nan pwoblèm nan, men li pa janm gen videyo ke nou te konn byen viv lan. La, depi ou mete paran ou nan relasyon an, li pral sèlman kenbe moman ki pa bon yo. Li p ap janm kenbe moman nou te konn byen viv yo, l ap toujou kenbe moman ki pa bon yo e ki pral koz nou pa ka viv byen avèk mari w oswa madanm ou e ki kapab koz nou separe. Paske dèfwa ou menm yon ti bagay ka pase e ou te ka jere l ansanm avèk konjwen an, moun w ap viv ansanm avèk li an, men imedyatman w al mete yon zanmi, yon fanmi ladan li, e li p ap janm padone moun nan vre. Ou menm moun nan gen dwa korije, li pa fè sa l te konn fè a ankò, men moun nan l ap toujou di w konsa, a, entèl ou mal pou konnen yon lè kanmenm l ap toujou fè w sa l te fè w lan. La nou dwe pran prekosyon, toujou konnen ke se ou menm avèk moun nan ki te pran desizyon an pou nou te marye, e nou dwe pran prekosyon avèk relasyon nou pou relasyon an ka rive kote Dye vle l rive a. E sizyèm bagay ki ka koz ou viv mal nan fwaye ou, se tout moun viv vi yo. Tout moun lib pou yo fè sa yo vle. La a, anpil pwoblèm paske e nan yon fwaye dwe gen jalouzi. E Dye li menm li se yon Dye jalou. Nan yon fwaye dwe gen jalouzi, sinon fwaye a pap mache byen. Imajine w, ou di moun nan li lib pou l fè sa l vle. E si l gen yon lòt nèg? Eswa e nèg la gen yon lòt fi? Si l lib pou l fè sa l vle, li ka dòmi deyò, li antre lè l vle, e li pale nan telefòn jan l vle, li fè sa l vle, li ka vwayaje menm ou pa konnen, sèlman vwayaje, se l di l ap di w ke li vwayaje, ou konprann? E tout sa yo pa bon. Menm apôtre Paul te rive yon moman li di li menm li jalou pou Bondye li a. Nan yon fwaye dwe gen jalou. E jalouzi an pral koz fwaye a mache byen. Ou konprann? Si ou jalou de madanm ou, ou pa vle pataje l. La ou pral fè tout sak nan ou menm pou ou satisfè madanm ou e swa ou satisfè mari ou jis pou mari ou jwenn tout sa ke li bezwen an nan ou pou fwaye an kapab mache byen. E setyèm bagay pou nou fini ki se Mwen pa renmen ou menm jan ankò. Ok. Pandan nou nan yon pwoblèm, e ou pa t janm arive padone moun nan vre, tout sa k te pase, ou toujou ap repete, ou repete, e ou menm arive di l ke ou pa renmen li menm jan ankò. Lè w di moun nan yon pawòl konsa ke ou pa renmen l menm jan ankò. Waw! Se ke ou gentan anvi ranplase l. Ou pa vle viv avèk li ankò. Ou di moun nan ke ou pa renmen li ankò. Kounye a li pral swiv èske se vre sa ou di an. Li pral wè èske abitid yo kòmanse ale. Jan ou te avè l èske w ap chanje. Si tout fwa lè li konn sòti, ou konn al tann li nan pòt la ou resevwa li. Lè l deyò, ou toujou ap voye ti mesaj pou li mande l kòman l ye, kòman sa ye pou li, èske tout bagay ok, li wè w pa fè l. Lè w konn ap sòti, ou toujou konn salye l, ou di l, ou sòti cheri m sòti, pran prekosyon, pran swen w bagay. E li wè w pa fè l. La a li pral di w wi ke ou pa renmen li ankò menm jan vrèman. E ki se pa yon bagay, sa te gen dwa pa t nan ou sèlman di l, men lefètke tout sa w di se nan kè w li sòti, e moun lan pran l pou serye. E answit si li wè w ap chanje vre, la a, l ap kwè ke sa ou di yo se vre. Kounye a la, li menm tou, li pral chache viv yon vi, yon vi alèz. Si toutfwa ou di ke ou pa renmen li menm jan ankò, li pral met nan tèt li arive yon lè kanmenm w ap kite l. La li pral chache met yon lòt moun nan vi l pou li kapab viv alèz. Si deklarasyon sa ou ka fè l, la pa gen lòt chwa ke chache yon moun nan vi m paske nenpòt ki lè entèl ka kite m. Nou dwe pran anpil prekosyon, anpil prekosyon avèk sa ki ap sòti nan bouch nou pou fwaye nou kapab mache byen. E se tout sa ke mwen te pote pou nou. pou jodi an. N ap jwenn rès yo nan yon lòt ti videyo ankò. E mwen swete ou mete tout an aplikasyon e priye Bondye pou Dye kapab ba ou matirite pou ou jere fwaye ou byen. E ou menm ki poko marye, ki poko fè fwaye ou, mwen konseye w priye Bondye plis pou Dye ba ou moun pa w la. Paske se pa lè ke ou fin marye pou w al wè ke entèl se pa t moun pou w te fè vi w la. Se pa t moun ke ou te vle an. Paske depi w fin marye, ou pa ka fè bak. Ou pa ka fè bak paske Labib di sa ke li mete ansanm, yo pa dwe separe. E moun ki nan men w nan, li ka gon defo, kounye a ou pral poze tèt ou kesyon, ou pral di, èske se moun sa Dye te vle pou ou? Ebyen wi! Se li Dye te vle pou ou. Rebeka se te yon chwa de Dye, men li te steril. Ou konprann? Ou menm ki gen madanm ou nan men w ki gen yon defo, w ap doute de li. Èske se moun pa w la tou sa? E priye Dye pou Dye ba w plis tolerans paske moun ki nan men w nan, wi se Dye ki te ba ou l. Pa bliye Dye pa ba nou yon zanj, Dye ba nou yon imen k ap toujou gen defo. Ou konprann, ap toujou gen defo, se sèlman mande Dye plis imilite, konsa n ap vanse pou pi devan e fwaye nou ap rive jiskobou. E se tout sa m te gen pou nou. Mwen renmen nou anpil, mwen swete Dye kontinye pran swen nou, gade nou, kouvri nou anba manto de gras li. Afin ke nou kapab la e lè li lè twonpèt la sone pou nou kapab tande, pou nou kapab ale ansanm pou nou al rankontre Dye paske si tout fwa ou pa ret nan liy nan, lè twonpèt la sone ou pap tande l. Mwen konseye nou pran prekosyon, pridan avèk sa k ap soti nan bouch nou paske tout sa ki soti nan bouch nou se nan kè nou l soti. Se tout sa m te gen pou nou. A la pwochèn, mwen renmen nou anpil.